Wi, frè m. E li bèl wi istwa sa, li bèl anpil. Gon jeu ladan l. Ki jeu li gen ladan l? Mechan gen pou l wè. E yo tout nèt. Ou konnen gen 3 kategori mechan. Gon mechan, li mechan natirèlman, tout moun wè l mechan, paske l te kanpe nan lari a, jan l te fè a, jan l joure a, tout moun wè se yon mechan pa vle wè. Sa se yon mechan figire, yon mechan pwononse, yon mechan vizib an kèlke sòt. Men gen 2 lòt mechan ankò, gon mechan makiye. Mechan sa pa ka, ou pa ka sansib pase. E lè yon pwoblèm se li ki pou premye kriye. Yo rele mechan sa mechan makiye oubyen mechan degize. Gon lòt mechan ou pap janm wè l, l ap travay nan klandestinite. Se men l k ap aji men ou pap janm wè l. Yon mechan k ap travay nan klandestinite. Ou pa janm wè l, ou pa t wè se li ki ba w kout bwa a, men se li ki sèvo mouvman an. Mechan sa se le cerveau du mouvement. L ap travay wi men l anndan. L ap travay menm jan nan restoran, nèg ki fè manje a nou pa janm wè l. Se li k ap voye pwason fri a. Se li k ap voye kabrit griye a. Se li k ap voye legim nan. Men l anndan. Ou pa wè l, men l ap tra. Yo rele l yon mechan kache, yon mechan klandesten. Bon, alò ou menm, nan pami 3 mechan sa, pitit, pa manje nan men moun ka sove w menm. Pa mwen, m pa manje nan men yo, mwen. Nan manje, bon, e mechan klandesten an, sa k anndan an? Ou pa konn non l, ou pa konn kòman l ap travay, epoutan l ap tra. Sa vle di, gen bagay ki releve de la compétence de. Pa manje nan men moun, e pa anfantin, pitit. Mwen, m pa manje nan men yo, mwen menm. E lè y ap bay lamen tou, menm nan pòch mwen. Bon, pito te bay lamen, wi. Gen de dosye nan men Bondye pou mete l. Mete l nan men Bondye, paske Bondye konnen yo. Li konnen yo. E gen yon lobo ki gen pou pete, kè w ap sote. Poukisa l ap sote? W ap di, sa k ka di sa, hein? Entèl ki fè sa a? Entèl ki kanpe an piblik k ap denigre m konsa a? M gen yon predikatè ki rive nan yon reyinyon. Misye tèlman denigre m nan reyinyon an. E m reponn li, m di, Sèvitè, ou menm k ap di m tout bagay sa yo, ou pa sonje ou konn manje nan manje m? Ou ta ka anpwazone m. Ou pa t bezwen m lakay mwen non pou manje nan manje m. Men lè w fin pran manje w a, rès la, ou ta ka fè sa w vle a. Ou menm k ap vekse m sa a. Ou menm ki kanpe an piblik k ap denigre m, joure m, avili m, sèvitè. Lajan nan pòch mwen pou ou, ou menm. Bon, m pa kwè nan pèsonn ankò. Sa fè m mande w menm k ap tande levanjil la, menm lè kolè w monte w, menm lè Desalin w monte w, mezire. Paske gen yon koze w di yon moun, li p ap janm di avè w ankò. M konnen nan pwotestan, lè nou fin fè yon moun yon bagay, n ap fè pastè a vin mete n ajenou. Frère, frère. Pa gen okenn frère k ap pase la. Paske gen yon bagay ou di yon moun, chak fwa l wè w kè l sote. Li mande respè nan mitan nou. Menm lè Desalin ou moute, pa bliye w se yon kretyen. Men w se yon frè. Gen de jan w pa lave bouch sou moun. Gen de jan w lave bouch sou moun, ou pèdi grenn zanmi sa yo. Menm si yo te li vèsè sou tèt nou, ouvè bib sou tèt nou, pastè a fè nou ba yon akolad. Hein?